bonswa, tou depan de lè ke w ap gade videyo sa. Se Maestro Widlès Le Drummer. Kòm ou wè de bagèt nan men nou, sa idantifye kiyès nou ye. Ebyen, nou pase remèsye ou menm ki te abòne avèk chanèl YouTube la. Ebyen, ou kapab ede nou pataje videyo yo lòske ou jwenn yo. E n ap di w sa, ou gen diferan fason pou w ka ede nou avanse. Ou sponsorize nou, pa gen pyès pwoblèm, ou pataje videyo nou, abòne avèk nou, sa ap ede nou rive pi rapid. Maestro Widlès renmen w anpil. Lòske w gade videyo a, pa pase pou w pa kite yon kòmantè anba l oubyen pou w pa like paj la. Dakò? Nou renmen w anpil, ede nou avanse avèk chanèl la. Ebyen donk, nou kwè ou menm w ap tann lòt videyo k ap vini. Sitou, nou gen gospel, worship, reggae, donk rock, gen plizyè ritm mizik ke n ap travay. Men nou vle ke ou menm ou ede nou avanse. Mèsi pa lefèt ke w ap kontinye ede nou avanse. Ke Bondye beni w, ke Bondye avè w. Maestro Widlès renmen w anpil, anpil, anpil. Ok, mèsi bokou. N ap vanse e n ap tann prezans ou.